Bonjou, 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 bonjou. Maten an la, nou tounen sou Beliz ankò. Nou te di nou, depi imigrasyon met pa retire Ayisyen nan sistèm Beliz la ki ka antre, Ayisyen ka vini san viza, epi Ayisyen, gen Ayisyen pa ka ale la, nou pral chache kot pwoblèm nan. Mezanmi, timoun, pwoblèm, pwoblèm yo anpil. Mwen menm konnen gen anpil nèg ki pap janm renmen m. Se nou menm Masanbi. Nou menm Masanbi. Moun sa yo. Moun sa yo ki anfas nou yo. Moun sa yo n ap goumen. N ap goumen pou nou moutre n kòman jan asosyasyon nèg sa yo ki di, ki pran tèt yo, ki se ajans yo, moun sa yo k ap fè vwayaj yo, kòman yo fonksyone nan peyi a, nou menm, nou pa t ap ka, nou pa ka konbat a moun sa yo. Nou pa ka konbat avèk moun sa yo. Semèn nan, apre videyo Beliz la, mwen fè anpil kout tèt, gen anpil Ayisyen, gen 2 grenn Ayisyen m jwenn Beliz ki, yo pa vle pale, men yo pale avè m, yo pa vle pale live. Yo ban m enfòmasyon. Mwen menm tou, enfòmasyon yo ban mwen an, mwen konekte enfòmasyon yo ban mwen an, e mwen menm m al pran enfòmasyon tou, nan, m rele imigrasyon Beliz menm, m di yo, m pale avè yo, m di bon, mwen se yon chanèl ki konn ap pale de kèlkeswa peyi nan Karibeyèn nan. Men kiyès mwen ye, men kiyès mwen ye. Mwen di yo ke toujou gen bay opòtinite pou paspò ayisyen an vini san viza ak yon lèt. Kisa ki pase ki fè Ayisyen pa ka antre? Se lè sa a yo di m oke, y ap mete m sou liy nan avèk yon moun ki reskonsab sistèm ayewopò a, sa ki moun ki bay yon òganizasyon ki anndan ayewopò a menm, nan imigrasyon. Epi, anpil minit boule, anpil minit boule. Petèt m fè nenpòt 5, 6 minit ap ret tann pou m jwenn moun nan sou liy nan, epi m jwenn responsab la, nou pale. Responsab la ban m de seri de dokiman, di m de dokiman li genyen de Ayisyen. Li di m Ayisyen yo lè yo vini, gwoup Ayisyen ki vini yo la apati 2022 a a 2021 an, apre kovid la, se de seri de gwoup ki byen planifye, de seri de bagay ki byen planifye. Li di, kòm pa t gen sa yo rele, pa gen sa yo rele o nivo, pa gen sa yo rele, pa gen sa yo rele ayeryèn pou ki fè vòl komèsyal yo de Ayiti ak lòt bò a, paske konn ko pa fè l, men konn ko pa pa al Ayiti. Moun sa yo oblije lwe avyon. Lè yo lwe avyon, avyon yo lwe yo, avyon yo lwe yo, moun ki lwe avyon pou moun yo, yo pa menm bay aksè a retounen. A di moun nan gen yon sèl bò tikè pou l antre. Gwoup ayisyen sa yo, premye okazyon yo te kite youn antre konsa, yon sèl bò tikè. Epi lè yo di yo, bon, kòman ap fè retounen, epi yo di menm konpayi avyon an ap retounen vin dèyè yo. Epi otorite a di moun yo desann sou sòl la jodi, te deja gen moun sou fwontyè an tèm de kominikasyon, gen bis ki deja ap tann moun sa yo pou antre Mistik. Moun yo antre pap! Yo kite peyi a demen. Se deja gen bis, gen kontrebann, bis la gentan sou fwontyè ap tann yo avyon an menm. Epi gon dezyèm kaj chak chajman ki fèt menm jan. Men pa bliye, Belize nan CARICOM. Belize fè pati CARICOM nan, gade la pou wè Belize fè pati CARICOM nan. Pati CARICOM nan nan makèt, pati CARICOM nan nan tout jan, e paspò ayisyen an sou paspò CARICOM li ye. Li gen CIC a sou do l. Ou konprann? Li gen CIC a sou do l. Epi, dezyèm kageman an, chajman an, yo pran, kenbe moun sa yo nan èpòt la. Lè yo kenbe moun yo nan èpòt la, yo mande yo pou yo bay lòt bò biyè ke y ap desann nan, lè y ap retounen an. Epi yo mande yo pou yo bay moun ki ba yo lèt la, pou moun nan prezante. Yo te kenbe moun sa yo anviwon pou preske 18 èdtan. Pou kontak fèt, gwoup ajans ki fè yo a yo menm Ayiti a, yo gentan fè kontak, pale avèk konpayi a ankò pou konpayi a ba yo yon lòt otorizasyon pou l retounen avè yo sou sòl Ayiti, Repiblik Dominikèn. Apre ankò, yo fè kontak, fè kontak, fè kontak, fò yo wè si kèk grenn moun ka prezante tèt yo pou yo lage moun sa yo. Enben, apre yo fin lage moun sa yo, moun sa yo toujou, pandan m ap di sa, gen plizyè grenn Ayisyen k ap viv Beliz. Jan w wè gen Ayisyen k ap fè kontrebann Beliz la, men gen anpil grenn Ayisyen tou k ap viv. Gen yon Ayisyen ki pale avè m, li di m konsa, li menm li bezwen antre pwòp fanmi l, madanm ni ak pitit li. Imigrasyon kounye a la di yo, depi moun nan se, depi se paspò ayisyen, fò yo ret tann gon desizyon k ap soti. E lè yo di fò yo ret tann gon desizyon k ap soti a, ou ka ap ret tann 2 zan, desizyon pa janm ka soti. Paske yo pa ka pran yon desizyon konsa. Paske ou fè pati caricom nan. Yo pa ka pran yon desizyon konsa. Si yo gen pou yo fè yon arete, se sa m te di nou. Mwen te di nou sa deja wi. Mwen te di nou jou ou wè sou sit la, yo toujou mete imigrasyon sou sit li a, li toujou mete sou sit imigrasyon an, li toujou mete wi ou ka antre san viza, a paspò ayisyen an, san viza a yon lèt sèlman pou gen tranzit la. Men, ou pa ka ale, gon pwoblèm. Imigrasyon stop ou, gon pwoblèm. Pwoblèm nan o nivo teritwa, men yo poko aranje l nan o nivo caricom. Yo menm di m gon avyon gentan gen 20 moun, yon avyon t planifye pou 20 moun oubyen 22 moun la. Yo gentan fè tout bagay yo nèt, tout bagay, tout bagay nèt pou yo ale. Belize gentan rele Ayiti, di l kèlkeswa Ayisyen an, li mèt te gen lèt, li mèt te gen sa l te gen nan men l, pa kite l soti Ayiti, yo pa kite avyon sot Ayiti a paspò ayisyen pou antre Belize. E otorite a di m, si moun nan gen lòt work permit oubyen residence lòt peyi l ap viv nan rejyon caricom nan, tankou Babad, tankou Sent Kit oubyen Sent Lousi, kèlkont ou gen rezidans kote sa yo, ou gen work permit kote sa yo, ou pa gen pwoblèm, ou ka pran destinasyon Belize san pwoblèm. Avèk yon paspò ayisyen. Men w gen yon rezidans yon lòt peyi pou ki fè kouvèti a pou ou. Ou gen work permit yon lòt peyi nan caricom nan la a, nan Caribbean nan, pou ki fè kouvèti a pou ou. La a, yo p ap di w anyen, w ap ka antre. E otorite a di m ankò, poukisa lè Ayisyen ap vini, yo pa ka vini mix up avèk lòt nasyon? Si w antre, si yon vòl Ayisyen antre la, se 40 moun li ye, se 40 moun ki nan èpòt la. 40 Ayisyen vin nan yon sèl avyon. Men, fò n ta deja konprann, y ap konprann nou. Si n ap chaje avyon yo avèk Ayisyen voye yo ale, epi yo pa janm retounen, an, ou panse Belize pa konnen wout Mestik la li menm? Ou panse Belize, Belize, otorite imigrasyon Belize yo pa konnen depi nou antre Belize se Mestik nou prale? Yo gentan konnen. Avan kovid la gen anpil Ayisyen k al Belize. Sa te gen pa gen ankenn pwoblèm non. Men imedyatman bagay, bagay, bagay Mestik la vin an vòg. Wout sa a, tout kote nèg la ap pase yo di w on konba ret on konba. y ap vole ale, w ap deja konnen. Zizirit! Mezanmi, frè m, sè m yo, moun ki vle konprann, konprann. Moun ki vle tande, tande. Yon moun w al met tèt ou avèk malfwa sa yo pou di w regle yon bagay pou ou chire. Pase yo pa gen yon ajans k ap regle yon vwayaj pou ou pou l regle l pou ou pou yon grenn moun. Non! Mwen menm m ta renmen konnen kòman nou santi nou pou nou pran 7000 dola ameriken pou nou ba yon moun pou l regle yon vwayaj pou ou la a Ozanti. E 7000 dola ameriken sa a, lè w fin bay moun nan l, nan konbe tan ou pral fè l kote ou pral rive Ozanti. Si w rive Sentoma, menm lè w rive Sentoma, ilegal, se sèl ameriken w ye, fò w pran tan pou fè 7000 dola sa. Si w bay 7000 dola w al Bahamas, se toujou a dola ameriken, ba se dola bahamian, menm fòs se avèk dola ameriken an, w ap fè yon tan pou fè 7000 dola sa ti gason, pou w ap travay, pou w ap peye kay, pou w ap peye bil, pou w ap voye ti kichòy bay moun lakay ou, w ap pran yon tan toujou. Si yo lage w a 7000 dola sa a nan Ozanti ki sèvi avèk dola oryantal la, bon, ou ka pran nenpòt 2 a 3 zan pou fè 7000 dola sa a. Gen moun ki rive Etazini la ki pa ka fè 7000 dola ameriken. A ou pa gen papye nan men w pou travay. 7000 dola ameriken. Men lè moun yo ta pran w ta lage w Etazini la, san papye a 7000 dola ameriken. W ap pran tan pou fè kòb sa. Men m ta renmen konnen, kote senpati sa soti pou nou gen 7000 dola ameriken, yon gwoup moun gen 7000 dola ameriken, 7000 dola ameriken, lage l nan men yon moun. Si yon ajans t ap fè yon vwayaj pou ou, l òganize yon vwayaj pou ou, li regle dokiman yo pou ou, pou yon grenn moun, pou de grenn moun, nou pa t ap tonbe nan pwoblèm nou genyen an la. Ajans la se pi piti moun pou l regle yon bagay pou li pou 20 moun. Pou 12 moun, 15 moun, 18 moun. E lè l ap voye yo, li voye yon sèl kou. Ajans la pa gen pwoblèm li menm lè l voye w ale pou gen pwoblèm nan paske w ap gade pou wè menm ajans sa yo lè l voye yo ale, li di jèn yo konsa, mesye, chire, mesye dam, chire paspò lè nou rive nan imigrasyon. Jèn sa yo ki te nan skal an Espay, tonbe chire paspò. Pop, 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 chire paspò yo. O, imigrasyon Espay, kòman n ap chire paspò? Tcheke paspò, e paspò ou pran avyon pou vin la, epi lè ou rive sou sòl mwen an la ou pa gen paspò an men, teworis ou ye. Tcheke, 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 e anndan gen kamera, tout bagay nèt k ap sèvi, yo vin jwenn paspò yo ap chire yo jete. Kote ou pral jete? Lè w anndan yon èpòt ou chire paspò a. Ki kote ou panse ou ka jete yon paspò, yo menm anndan lakay yo pou yo pa jwenn li? E yon kantite paspò k ap chire. Gwoup sa k te, gen yon gwoup ki te fè sa an Espay, yo voye gwoup sa tounen nèt. Ebyen, se menm bagay la ankò, yon gwoup ankò al fè Kore di Nò. Ajans yo ba yo konsèy, yo di yo monchè, yo gen yon sèl bò biyè nan men yo, pa gen de bò biyè, yo di yo chire paspò. Nèg yo menm tonbe chire paspò. Se sa nou toujou ap moutre nou. Beliz, wi Beliz pa bezwen viza pou ale. Ayisyen pa bezwen viza pou ale. Ayisyen bezwen yon lèt. Lèt la li menm pou yo te ka ba w tranzit Panama a. E ou ka, ou ka, ou gen dwa pa pran tranzit Panama. Ou ka pran tranzit, ou ka pran tranzit Kolonbi. Si w vle. Viza tranzit Kolonbi a pi fasil. Ou ka fè tranzit Kolonbi, ou ka fè tranzit Pewou, ou ka fè tranzit ki bò ankò, m wè ki nan rejyon an pi fasil, Panama, men si w pa vle fè pase Panama a rèd pou Ayisyen. Men a lèt ke ou genyen moun nan ba ou a, epi ou menm ou ka fè tranzit Panama avè l. Bon, tranzit Panama a pran yon ti tan, bagay, analize, bagay sesi lòbèy. Men tranzit Kolonbi bon tou. Men ajans yo pat nan tout bagay sa yo menm. Yo fè vòl la, yo frete avyon. Lè w frete yon avyon, ou fè yon chapè. Se tankou m ta di w se yon machin ou lwe pou al depoze anpe mò anpe kote pou yon kòbya anpe kòbya w lwe, lwe kòbya sa al depoze yon mò nan simityè. Yo pa gen biyè pou yo retounen, yo gen yon sèl biyè pou yo antre. Kèlkeswa peyi w ap antre a, sa a viza w ap antre, w ap toujou, imigrasyon ap toujou bezwen konnen ki lè w ap retounen. Depi w pa, si se paspò Beliz ou genyen, pa gen pwoblèm, ou gen paspò Beliz, e lakay ou w ap vini, ou mèt ta achte yon moso tikè. Depi yo lage w lakay ou, ou rive. Men ou pa ka al nan peyi moun yo, n ap frete, n ap voye 25 moun, 30 moun, san biyè retou. M pral ba nou nimewo imigrasyon, men yo la a, imigrasyon, e gon asosyasyon, gon asosyasyon tou pou òganizasyon migran. Nou konprann, yon òganizasyon ki la pou migran, men nimewo telefòn yo la a, m pral ba nou nimewo telefòn yo, m ap met nimewo telefòn nan la a pou nou. Òganizasyon bay migran sa a, se li menm ki t ap kòche ti bagay ban mwen yè, m ap ba nou nimewo li, m ap ba nou nimewo òganizasyon an, e nou menm, nou, anvan nou menm, si nou menm nou vle al Beliz, nou ta renmen al Beliz, anvan n ale, nou ka pale avèk imigrasyon sa, moun sa yo, nou ka eseye pale avè yo, epi yo ap di nou ki pwoblèm ki vin genyen, ki sa k genyen, ki fè Ayisyen gen pwoblèm o nivo Beliz. Se menm jan an, gen anpe malfwa ke krim. Yè. Yo di m, o PDG, m pa renmen sa w lage sou YouTube la la, bagay sa yo, blòk sanitè sa yo, pa blòk sanitè pou w ap lage sou YouTube. M di, o. Antou m gen 6 blòk sanitè pou m fè nan Jeremi, nan Grandans sèlman. Apre 6 blòk sanitè mwen gen pou m repare. Blòk sanitè pa nan lekòl prive yo ye, nan lekòl leta, nan lekòl nasyonal. Lekòl de premye ane jiska sizyèm ane. Mwen gen 6 pou m bay nan Grandans e pou m repare, e mwen gen yon teren foutbòl pou m klotire tou nan Grandans. E teren foutbòl la Mafran li menm, timoun yo konnen dat vakans, yo toujou bezwen òganize chanpyona, men akoz de mache avèk lòt bagay, yo pa ka òganize chanpyona, men se yon pwojè ki gen tèlman preske 2 a 3 zan, moun sa yo toujou ap ekri m, ap di monchè, fè yon jan pou nou, fè yon jan pou nou, but ane a m oblije di, pandan m ap frape Grandans la la, m ap tou klotire teren an pou yo. 6 blòk sanitè yo, Dam Mari gen 2, Mowon n ap fè youn, Lèziwa 2, Fon Kochon youn. Blòk sanitè sa yo se blòk sanitè ki anndan lekòl nasyonal. Blòk sanitè sa yo, se òganizasyon ki fè yo pou Leta. Se blan k vin onogire yo. Foto yo ale pi lwen ke la. Gade eta sa Leta, kòb òganizasyon bay Leta, gad sa yo fè avè yo. Nan 5, 6 mwa, timoun nan menm pa ka itilize l ankò. Nou menm, kòm jèn entènasyonal, nou konprann, nou vwayaje, nou wè. Mwen konnen, moun ki di m pa repare yo a, m konnen ki sa l genyen. Sa di ap toujou bezwen wè peyi a sal. Yon sèl blòk sanitè ap pran plis ke 75 mil oubyen 80 mil dola ayisyen pou repare l. Achte siman, achte sab, achte tòl. Ou wè menm tòl yo pa genyen. E w ap gade ki ak ki modèl de tòl nou kouvri yo. Pou achte bwa, pou achte penti, pou fè pòt. Gen blòk sanitè ki gen 6 chanm, gen blòk sanitè ki gen 5 chanm, gen blòk sanitè ki gen 4 chanm. Pou achte chato do, pou achte tiyo, pou peye bòs. Nou kòmanse la a, nou gen 2 chantye ki stat la, nou gen yon lòt chantye ke n ap met materyo. De tanzantan, n ap wè evoliyasyon chantye yo. Bon, gen chantye blòk sanitè yo voye moutre m la a. M pa ka menm, m pa menm lage yo menm. M jis kenbe yo pou m lè pou m fè montaj kijan yo te ye epi kijan nou vin mete yo. M konnen travay sa p ap bon pou nou, paske nou menm, imaj n ap vann pou mwen an, travay sa p ap bon pou nou, men nou menm pa bliye, mwen m se yon jèn k ap travay lontan. E pa kounye a n ap fè sa yo. Ale 2019, 2021, 2020, w ap gade lekòl yo. Nou te gon, nou te gon pwojè kabrit ke n ap, n ap lage nan lekòl tout 2022 a la, n ap bay kabrit. E nou poko janm fini bay kabrit nan lekòl kominotè yo. Kounye a la, pandan n ap bay kabrit nan lekòl yo tou, men n toujou vize pou n wè kote timoun yo pral pise, kote timoun yo pral fè bezwen yo. Gade eta kote yon jèn timoun pral fè bezwen l. Nou menm nou pa gen pitit nou ladan l, men gen peyizan yo gen pitit yo ladan yo. Nou menm kounye a n ap bay bourad pou nou wè si nou te ka repare yon 6 grenn blòk sanitè nan Grandans. M konnen chay la lou anpil, men nou pa fè yo nan lekòl ki lekòl prive. Lekòl prive, degaje w, chache misyon, chache lòt bagay. Men lekòl leta yo, nou gentan konnen leta abandone zòn sa yo. Leta abandone moun sa yo. Nou oblije nou menm, n ap fon pase nan lekòl leta yo, n ap fon, n ap fon manyen blòk sanitè yo. Mezanmi, moun k ap pale anpil anba videyo yo, silvouplè. Silvouplè, ou pa ka gade l, pa gade l e sa w ap gade jodi a la, li non, sa nou mete yè a, se yon bagay ki bon. Nou te gentan peye netwaye espas la, nou te gentan, kounye a w wè krepi y ap krepi a di, espas la gentan kouvri nòmalman. Ou wè espas la vin modèn. Bon, nan eta lè l potko menm prepare, ou wè si w te wè l pa p ka bay. E nou pa mete, nou pa met Zelle. Nou pa met Cash App, nou pa met MonCash, nou pa met PayPal sou videyo yo. Aprann byen wi. Nou pa met Zelle sou videyo yo. Nou pa met PayPal, nou pa met Cash App, nou pa met MonCash sou videyo yo pou n ap mande. Ni lè m ap bay kabrit, ni lè m ap fè reparasyon blòk sanitè yo, ni lè m ap fè pwojè pou timoun yo. ki nan deyò, ki nan seksyon kominal yo, ki pa janm konn sa rele alèz la, m pa janm mete Zelle, Cash App, MonCash, non. Nou toujou fè yo nou menm avèk fon travay nou. Fon nou fè 1 an ap travay, 2 zan ap travay, ti ekonomi nou genyen, nou chwazi fè bak avè l pou nan bay kominote, moun ki andeyò yo, sèvis. Bon, mwen kite nou la, ban m ba nou nimewo a, men nimewo imigrasyon. M ap mete link òganizasyon an pou nou epi m ap mete l nan link la pou nou tou. M ap met nimewo òganizasyon imigrasyon an, entènasyonal imigrasyon migran an pou nou. M ap mete li sou nan link la pou nou. Sa di depi nou klike sou li, n ap ka n al nan link la, n ap jwenn nimewo, n ap jwenn enfòmasyon yo. So, nou ka toujou rele lòt bò a, Belize, nou ka toujou rele Belize, òganizasyon sa a, pou òganizasyon sa a ba nou kisa ki genyen, ki pwoblèm ki genyen ki fè nou menm Ayisyen nou pa ka ale. M ap tou mete tou kontak telefòn Belize, imigrasyon Belize tou, tout sa yo, email yo, tout la ap la. M ap mete yo pou nou sou men nan deskripsyon an. Epi depi nou moute sou deskripsyon an nou menm, n ap ka gen enfòmasyon, n ap ka gen aksè pou nou antre dirèkteman an kontak avèk moun lòt bò yo. Si w te sou Masanbi, sonje m toujou di nou, chanèl sa la nou menm pou nou fè fòmasyon, nou pa la nou menm pou nou fè ankenn bagay ke san fòmasyon. Nou la pou nou fòme w. Moun k ap ekri m tout jounen, k ap di m pou m peye otèl pou yo, pou m peye frè viza a pou yo, pa gen kat de kredi, chache yon fanmi w ki Etazini, chache yon fanmi w ki Sendomeng, chache yon fanmi w ki Chili, chache yon moun pa w ki entènasyonal yo, pou ki peye yo pou ou. Nou menm nou pa ka fè sa ankò. Se bank nou yo pa vle ba nou aksè pou nou peye pou moun ankò. Chache yon jan nou menm, nou ka, m ka moutre nou kòman pou nou ranpli fòm nan. Moutre nou kòman pou nou ranpli fòm nan. Depi nou fin moutre nou kòman pou nou ranpli fòm nan, nou menm nou fè payment. Oubyen m ranpli fòm nan pou nou, moutre nou kòman pou nou ranpli l, oubyen m ranpli l pou nou, nou menm, nou fè yon fanmi nou oubyen yon zanmi nou peye pou nou sou sit la, epi pou fè rezèvasyon dotèl pou nou. Babay, n ap wè nan lòt videyo, petèt demen si Dye ve. But. Wè, m pral mete nimewo a la pou nou. M pral met nimewo a disponib pou nou la, talè konsa.